Batay chanjman li parjam piti, batay chanjman yo toujou lou, api l moun ka gade sou fizik nou, e ka eseye imajine sou laj nou, avek model angajman ki nan pran la. E se vre, genye plizye teks mizikal ki te di ke gran moun yo echwe, e nou menm la jenese ki sa ke nou le fet. Anse senateur, Joseph Lambert, animal politik, papa toune, que 25 ans, nous mis les États-Unis, qui à quelques heures, on nous dit une heure ou bien 45 minutes avec Haïti, qui a souffert depuis belle en bas de Dieu, les Américains, ils ont servi avec nous-mêmes comme marionnettes pour faire craser le pays. Mais c'est vrai que le commissaire gouvernement la juridiction de port Jean-Elder Guillaume. Li met li yon ket konsonant nan ta ili pou pose negye de kèsyon ak nan le ou vini devan. Ou mwen ke li chèche bagay par rapport avè li mèm li gen anket pal tou kom komisè di gouvernement apre dosye ke anketen ILCC fin remet li sou baz anket ke ou pou jwi. Ansem ak sou ke negye pose yon

il te prend au moins et pas déclaration mais par révélation même ancien collègue dans période dans 49e nan, ou bien dans 48e qui s'est jeté en acacia qui était sénateur qui t'a dit que ensemble de sénateurs qui était pris un somme l'argent dans la, la mort pour voté pour et déclaration politique générale la mort pour devenir premier ministre alors li même, li même, que Anacase se c'est de conseil lui-même il pas prendre l'argent lui-même c'était parce qu'il t'a demandé De, li teman depote de nomede moun pou li nan desede ambasade, ki lèk jodi an, ge de nek la, e pa jodi apor lò. Ou se jè mè mè mè, toutè pa de de kèsyon, kèsyon transi, e, e kon la di la, trike, eleksyon, e rezidajou celestè an, pou mm. lèk tout pa yè sa yo? Oui, oui, oui. An oui. avansè desi, an avansè. Ben mè mè panse ansam de sa yo, se yon koutme, ha iti pratikman touvel, dan les or de devlopman, dan les or de chanjman, pote ouè plizye organisme, kap defan do amoun an de dan peyi ya, ki te femen je yo sou situasyon te genyen yo komanse ap louvi je yo. Len genyen ILCC, ki se yon organisme ou bien yon entite deta, ti genyen pou kontrole nivou gabji ekonomik, nivou deriv, kenek ki pase nan administrasyon publik lan ap fe, ki te femen zyol depi yon bon boutan sou ansam de ka de korupsyon ki te egziste an de dan peyi ya, Tako, genye insistisyon ki important, le Senat de la Republik, ebe, eh avek sa ake yo soumet komon rapor, ke la justis, o mwen, li trase yon ekzamp. Se pare le, moun yo pou ele, pou fe, we, ouais, o mwen, il se se te fon bagay, li te mwen de met aksyon publik an mouvman, ou il de met aksyon publik an mouvman, men se ki sa ki ap fèt. Pou moun dre yon ekzamp ki trase, kelke so a neb kap vin la, sou sen politik lan, blèz, kap vin senat, kap vin depute, zan mi enten out, men sa nouvel pan, nouvel blèz info, pou yo konè ki yo pa gen doa a volè nan prezò publik la. Yo pa gen doa a volè nan administrasyon publik la. Se pou sa, yo gen yon gre salaryal, yo gen frè, men sa ki pou vini pou vini vini populasyon, pou yo kite vini vini populasyon, ki tat empèche. Ensemble, affluence pep haïsyen, massiveman kap kite peyi ya, san destinasyon, kap pren yon iliachon an republik dominikèn, yalè Kounye a en pin lan yo yo te yo en destination Chili, yo au Brésil konn tout dernier moi tout dernier moment yo son question de Nicaragua nan yon seul objectif pou traverser pour y aller aux États-Unis. Mhm. Mm aux États-Unis ye? sont sa États-Unis avec Haïti? Yo di c'est des bons amis. Pendant gen possibilité pour résoudre problème qui fait Haïti ap patikou ri, couri ki te bwa malheureusement. Et ou a ensemble de monde qui impliqué dans scandale corruption dans un pays oublié, yo c'est amis les États-Unis, yo c'est amis blancs américains. Mm -hmm. Comme ça yo, yo va investir de l'autre côté. Il va investir au Canada, il va investir comme ça yo aux États-Unis. Il va investir en France tout, m'acheter des de chaînes, hôtels. Eh bien, si di on dit wap aider wap dans mon coup mais, la problème est là. Pour des institutions que nous voilà recommencent à combattre, mais l'autre dit moi c'est bien bien monsieur yo. Qui sont à Haïti là-dedans Les États-Unis, le Canada. Où connaissent cet argent qui est au volant dans le trésor public là Pendant que sénateur, pendant que vous êtes député. Pendant que directeur général dans la boîte. Vous venez avec l'argent. Ils achetez acheté villa, ils Vous acheté chaînes chaîne d'hôtel. Vous achetez machines machine dernier Vous ne pas me poser la question. Vous venu, vous ils pas acheté ensemble de ça. Vous ne pas chercher provenance l'argent. Vous ne pouvez pas Eh bien, si vous apprenez mon service. Dizim ki jan ke wap, wap remet ansanm de l'ajans a yo pou yo vini nan PIA, pase pou PIA ke li. Blaise, gen yon ansanm orga, organizasyon mm -hmm. ki pren dispozisyon pou depoze plente kont l'Etat Haitien ki vete inaksif nan aksyon ke gen ap fe yon nan PIA. Le, yo pa de merite. Lo bon, we sa, yo te depoze l'nota sa. Son dwa son dwa ken gen yon bon dim nou sa, nou ke dwa sa konm sitwayen wii? Oui. ke lè le l'Etat pa ba nou servis, moun di l'Etat, li dwe ba nou servis si, an avansi desi yo. O, oh, o. Oh. Se lig pou defans, do a moun, ak an pil sitwanyen, ki aveti, ke yo ap aji, sou kesyon sa, pou depose plet kont l'Etat Haitien, par rapport, avek ge ok yo femen, sou kantite masak, sou kantite moun, kap pedi la vi yo. E yo pren tan, pou yo eksprime enkyetude yo, konsernan augmentation violans, gang ame yo, an de dan peyi ya. Yo pren an, Les plaisirs, ils ont dénoncé le silence autoritaire devant des actes criminels. Les actes sont des viols bandits qui ont fait sur les la population, surtout les femmes regardent Les kidnappés de jour en jour ont augmenté. Les scène de pillage que les groupes gangs ont fait yeah. dans plusieurs zones. Pendant que je parle, les gens dans département de la Timonite ont fait des assauts par bandits bandits qui ont pillé. Kap kidnape e ki ap viole. E moun yo bezen kont sa. Kriminal sa, fonse an pil rezidan ki te la kayo. De zirvenes si ki ave nou la, en ap gade yi fomanjage de zidila, gen an pil organizasyon ki estime ke je di an. Gen men avansi, gen men avansi. Gen men ki pratikman entre nan migrasyon eksten, e, konsa tou genye ki entre nan migrasyon eten. Lem pale de migrasyon eksten et eten, genè moun ki kite yon lokalite uh, nan depatman la tibonite si lal non lot lokalite, sa fè pati migrasyon enten nan. Exactement. Nan migrasyon eksten ki nap pale ya, se si ansanm de moun kap koui kite peyi ya, de jen entreprener, kite komanse investi nan peyi ya, ki oblige vman ti sa ke ou genye, pou yal, e, swa Chili, pou yal Brazil, nan tout denye mou mayo, sè di Karagua, e n sonje, posisyon ke l'Etat a yi senti pran, an pil nan Aisyen sa wak ap kou, pou pou lèm ensekirite ki gen nan peyi ya, yo peti la jen yo. An tou ka, lig la pren an disolisyon pou depose plète. Se genyen enok a piya ki mande sitwanyen yo pou yo pote plète konti gouvenman pou inaksyon li devan ensekirite persistant kap fè la jen de nan peyi ya. An pli sa, lig la mande otorite Ameriken a Kanadyen yo trans, trans, transmète bay la jistis Aisyen dosye personalite ki sanksyone ki akmize, kon moun ki nan korupsyon a ka finanse gang an de nan PIA ka fe ansanm de aktivite krimine liyo. Ban se on demache kon sa, li lourab, li devalè, len gen des ankanizasyon ki pren dispozisyon pou embrase situasyon disfisil ke PIA pou kon ne la e blez, mm -hmm. ki di ki opre al depoze plet, swa nan tribunal internasyonal kont l'Etat ici, malgre tribunal internasyonal la se pa mpa kwenk qu ou pre alitranche an fave le pepe Haitien vreman. Pase ke yo vreman ou kouran de sa kap pase ya, se yo men ki pa deside fè an yè nan la peyi da Haiti. Yo ba deside fè an yo kite nou, se ou profi de yo men, tout nek ki entre nan administrasyon publik lan, yo vole. Ok? Se non, ou profi yo, pase kote ya l'investi kom yo, se la ka yo ya l'investi yo. Sonje Blaise, yèr se te 1è décembre, 1è décembre, 1è décembre, Dezi, de, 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 de avon de travesye sou sa, bam, mbèm pataje sa avèk nou kòm informasyon, e wak konfirmèl wa pou mwen, pwiske mkwèm gwen nou senèk la tibonit, m aprenn ke gen yon jèn demwazèl ki gen 22 lannè, nan lisey e Micheline Dor, mbèm ke bèm di mas gan ki fleksyonè lan, yotou yè mèkredi 29 novem nan, e pou rezon se ke se paske demwazèl an pat akseptè pou negote vyo lèl, baron sou informèl de sa lèzyèl, E map kwenke, e sa, se yon pa pa wol, sosete sivil la, la tibonit lan, monser ten de bertid oras, uh, ki le menm e, e konfeme nouvel sa, me li fè konen ke demwazel sa, ki rele e uh, Michelin do lan, li teribon kotez li pa kapab anko, li pa aksepte pou ke le gwa a utilizil, e seksyelman pa abuzil, ame finalman, ame elan lukson, monser ki seche ba, ba, bas gradrif, monser kwenke, monser ta gwa li zamni, Li badi mwazel la debal nan pati devan, nan boubouni, e fwa la itabral moui. Bakon, jpe fwame de sa. Eh, wii, oui, ou liye de Mekwedi, ou kwe aksyon sa li pase, e mandi, mandi, e se yon jen, de mwazel ki te kon vitim de viol de bandi gangrifyo, espesyalman Likson Elan, men an mwoman, gang nan pat ko pwisan kon sa, okay. se pa Likson yon ki tabi jere gang nan, okay. de mwazel la te vin ki te zon nan lital habite nan vil Semak, E bon, pa konsak pase, li retoune, li retoune sou zon nan pou swa po alwe. Fami, e nan zon euh, segyo, sa pral permette ke Lixon elan li informe ke demwazela sou zon nan. Li vo e solda al Chechel, demwazela pale d'ol, e la Lixon elan li deplase, e, li deplase li menman person pou alpe presyon sou demwazela. E genyon nan ke M. Gangoufou genye nan Depakman Latibonite, Gokou e Kochon, anpil moun se konsak yo rile yo, Ebe, eh apati de non sa, demoiselle la itilize, e likson elan, li itilize zamni, li ouite la vi demoiselle la, li resevoa yon katouche nan Boubon, avek yon katouche nan lombrit li, kote li ren denye soufli. Voilà, se situasyon sa ki, ki genyen nan depatman la tibounit,

des commissaires du gouvernement à comme qui est-ce qu'il a touché avec comme taxe ou avec comme taxe même. Jusqu'à présent, il y a ces autorités. Il y a eu la diaspora qui est entrée Haïti. Il y a eu la question de l'élevage à Il y a ces autorités. Il y a eu départemental de la police, Jean-Louis Paul Ménard, à qui comme il a touché. C'est un photocopie là-bas. Il y a que trois mois là, un barbeque en bas Il y a eu des boulets dans la machine. Pourquoi qu'elle gagne pour le fonctionnaire Nous, mecs payés, nan na ,na ki objeksef nan peyo si yo pa otorite. Lo ah. di li an li bejwen. De zi, de zi, de zi, msè jè konen me di sa, pou pale de otorite, mwen men nan sa kem ese yon kopren, e ou menm tou, eh? de ou fò gen san ele notoriete. Lo gen notoriete ki vèl pou otorite yon, se lè ke gen de desisyon, se lè ke gen de bagan lo di, la kapase yon ap akseptel, ou yon le sa ki la yo kom otorite, Bon, mwen mèm nan mwen jenlote. Non, mwen se kon sa a ouye le ou. Nou mwen jenlote. Nons a ouye le. Gade, gade, mou an eksiste vre. A trabe mm -hmm. petit Roubert. A trabe Larousse. Mè an tem de realite, parele sa autorite sitoyen. Mwen mwen autorite non. ah. mwen non. jenlote. Mwen fèm nevi non. la, mwen bon, fèm nevi la. Mwen bon, fèm nevi mwen jenlote. Jodi an y merite kwa sitoyen ou. Ou imagino, ou imagino, demwazè sa et Micheline Dornan. Mwen mèm mam klè avwa ou. Mwen gen ti sèm ki bi gwa basèl. Mwen gen mm -hmm. madè mwen ki men bi gwa basèl. Mwen gen mm -hmm. pitit fi. Sa vezi, ou imagine ou ke de zi. Sa, se ta. Mwen tap viv sa, mwen apren sa, ke ou vagabou, delekan, sans avè, li wè lè ou demwazèl, aloske li te kondjo lè lèja, li, li, li apren ke lè bin nan zon nan, epi li vin nè yèl, li pa vè yèl, le vagabou an de bakè nè y espas nan, lè tou yèl,

France, elle ne va pas des proches qui se font. Mais, par contre, vais pas continuer à avoir une petite fille tout le même Même l'Igèse, c'est ça qui se Exactement, elle ne peut pas faire. Mais elle sait... Je <Jean> <c> dis, je dis, je ne voir ça là, tu veux qu'il y ait une femme qui ministre. Je dis, je tiens là, bout de comme ça. Ça m'a dit comme si... Pas pas comprendre parce que comme si... Même même je veux que nous nous séparatissions avec eux. Nous, je n'ai pas besoin de ça. Je n'ai pas besoin de se séparatiser avec eux. Je n'ai pas besoin ça. Mais, on y a des réalités. Comment on va comprendre on est aussi puissant comme ça? Eh, Anos ke, gade, me, me, mem la lwa bayre yon son pou di ke, mem kwa ma, madan mou kou genye, ou baka fwase l nou, si mwen pa vle an lè relasyon abon nou, e sa vle w pale de violons, violons seksuel, violons fizik, mwen baka fwase madan mwen nou, si di non, non, e si so, bon mwen ben, de, a chéri, mwen soti bay nan moun la, si di mwen non lè pa vle, mwen baka fwase l nou, e si mwen fwase l, mwen vle violons sou liwi, el ka fwase mwen pou mwen, exaktement, Mè koune pou mwagabon, mw sa zave, aranje l, paske foli plume l moutel, e bilire l demwazel sa asuyeman, gyo da son belsi moun, dè gyo da byan fòm byan kampè. Yo balonsi yo nan zon nan joli minou. E mè wala, wala, se vwe ke mè stime ke demwazel lan, li te fè un tiye prudens, wè stime ke mèm kè la bekou moun, sa mè ap diya, wè kè akon kapat akon avèm, E, eh, bode, un kote m konen gedenje, m ba pase la. Non, m ba pase la. Sa m pou di moun. Sa m pou di m tout sa. Ouè, tout brave, tout brave, se nan ka banyo mou. Mè tout las alò. Tout las la la moun nan ka banyo. Tout brave moun nan ka foun. Blaise, m wè mè la si kou bagay. M wè m wè nan ka banyo m wè. Blaise, ta bè. M ba prete, ta lè dezi. M ba prete statu brave la, pou m fè m wè. Non, bie ke m man l pa pal de proche li, kèlta kèm ap gèlou nan, E, honetman, kom le mal e deja fe, ok, mwen istime ke m pa kap pral, pral, e, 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 pral kondamnen nan. Yo pa blan, yo pa blan men viktsin. Nan la moun ankon, men kam menm ka di ke, le fe ke se pa premen fwa negwa, negwa violel, mba se ke kelke pa, e, wii, oui, mba se ou mwen, fwa ke, e, bonsans li, te ka dil, pou gala la. Mwen ta monsi mw dezyo. Tade, Blaise, sa ka fet nan ti rivye la tibonit nan li an kouk, Depi oktob 2022 ou jiska yo di ya. Li sou, sou bagay ki tris an pil wè. Mm -hmm. Se fak fè, li pote dout le binu. Li soti euh, yon rapor. Mm -hmm. Li fè kwa se anviron 1600 moun ki mouri nan departement la Tibonit. Mm -hmm. Soti janvye 2022 pou vive novembre 2023. An pil moun nan departement la Tibonit. surpris pris un rapport comme ça mm -hmm. pour quand c'était cadavre qui a compté chaque jour à travers le département de la tribune. En somme, Zach y est posé par Réseau Gang Il y a un peu de monde qui a couru avec la cailloute dans le secteur de la tribune gang, Elian Koublaise, qui n'a pas de côté pour y arrêter non Ou bien un monde qui était déplacé, qui n'a pas planifié déplacement, c'est si Gou problem no nan zon nan la, li kite zon nan, li... li yon tre se mak, li ale goun arrive, li ale machan di sa lin, kom zon ta ou pi pre, yo ou plis ou mwen sef, gen prezans la polis an zon tayo, moun yo ale. Moun nan loue un kay pou, pou ena, te sem piwet sa al ta kafe nan langaj yo. Li pa gen lot piwet, li pa gen lot bagay ke l kafe pou l jwen kom, pou l peyi kay la, met kay la mandi l kay la. Et pendant que le les fermé dans le bouc de à la était les califermes, elles sont obligé de tourner tiré. Et bandits, ils ont tellement remplacé l'autorité dans le bouc de à la Depuis octobre 2022, la mairie ferme tiré à la timonite, DGI fermait tiré à la timonite, l'ONI fermait tiré la timonite, tribunal ferme tiré à la tibonit, commissariat fermé tiré à la tibonit, même genre. pou komilya pou.